Kanis, aka Niska, yon atis ayisyèn, jan n konnen l deja, ki vrèman fòt, ki vrèman gen talan, ki fè anpil bèl mizik, ki chante an kreyòl, an anglè, an fransè. Sa vle di nenpòt jan w vire l la, ou jwenn li. Ki vrèman fòt, ki vrèman bon, enben ki fèk sot fè yon gran level la, ki fèk sot pran yon gran pa, ke l sot siyen avèk Sony Music. So, swiv videyo a jiska lafen pou w ka konn tout bagay, pou w ka konn tout detay, kisa ki Sony Music la, e ki eksplwa manzè li menm li pral fè nan mizik akoz de label sa l sot siyen avè l. Kon m ap pwofite pou m di w abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Bonjou, bonswa, m espere ke nou anfòm, m espere ke nou anfòm pandan n ap gad ti videyo sa a. Enben, nan videyo jodi a, jan nou te di w li deja, jan nou te anonse w li deja, nou pral pale w de Kanis li menm ki fèk sot fè yon gran eksplwa la, kote l sot siyen avèk Sony Music. Sony Music se yon gran labèl entènasyonal, yon gran label entènasyonal ki gen anpil atis, anpil gwo atis ladan l, espesyalman, e pou m site sa yo sèlman, Ozuna, Bad Bunny, Nicky Jam, J Balvin, pou m site sa yo sèlman ki sot fèk siyen. Enben, jan n pral gade la, se konsa, Niska li menm li t ap siyen avèk Sony Music. M ka di se yon gran eksplwa, yon gran eksplwa pou mizik ayisyèn nan, espesyalman fi yo ki fè yon gran eksplwa la. Men l te ekri sou Twitter pou l di, li ofisyèl, li siyen avèk Sony Colombie. Yon rèv ki devyen reyalite. So 2019, 2021 ap enkwayab. Nou espere sa, Niska, nou espere sa paske ou merite sa, ou travay pou sa, ou gen talan pou sa. So 2019 lan, 2021, padon, nou espere ou fè yon gran bagay, ou pran l vre, ou ravaje l, m swete se ane w pou fè hit entènasyonal jan anpil atis ayisyen k ap viv Ayiti espesyalman vle fè, ki se hit entènasyonal pou ap sonnen nan tout mond lan. So, si w te renmen ti videyo a, pa bliye ba l yon like, pataje l, epi kite yon kòmantè pou di nou sa w panse. Bye, à la prochaine.